M pa ka viv san li. Sèl li menm mwen genyen kòm fanmi. M pa gen manman, m pa gen papa, m pa gen frè, m pa gen sè, sèl li menm mwen genyen. Silvouplè moun yo, tanpri, libere Lebran pou mwen silvouplè, m pa ka pote chay sa. Chay sa twòp pou mwen. M pa gen èd. Etranje a pa ka fè plis ke sa pou mwen. Li pa gen kòb sa mezanmi. Li pa gen. Se sèl pitit la mwen gen kòm fanmi. Manman m mouri, papa m mouri, frè m mouri nan pwazon. Mwen sèl o mond. Tanpri, moun radyo yo silvouplè, entènòt yo, ede m, ede m silvouplè, ede m. Ede m pataje. Madam Tege, mèsi, mèsi paske w ban m opòtinite pou m ka la. Mèsi a tout zanmi k ap pataje pou mwen yo. Mezanmi m pa gen fòs non mezanmi. Si m pèdi pitit la se pa sèlman vi sa k ap pèdi non. M ap pèdi tou wi. M ap pèdi tou. Sèl li wi mwen gen, sèl li mwen gen. Nou konprann, nou konprann Sèl li. Doulè. Depi 8 an, 9 an mwen pèdi ni manman m ni papa m. M pa janm te gen yon vi fasil. Malgre m te avèk etranje a, m te toujou ap vann manje kwit nan chantye pou m bay pitit mwen manje. Se pa t janm te gen yon bagay ki te fasil paske m pa t pran avèk anyen. Mezanmi, Nou va lage gen pitye pou mwen. Elèv la. Nou va lage l. Gen pitye pou mwen. Son moun nan zòn. Tout manman renmen trete pitit yo byen. Tout manman fè sakrifis. M pa fè demwazèl, m pa jwi demwazèl. A 25 an m fè l. M pran responsablite m. Tanpri, fè m gras, fè m gras. Anfen. M mande nou gras a pitit la. Gras. Jiskaprezan m pako gon goud. M pako gon goud. Papa l pa gon goud. Dayè si m avèk yon etranje m p ap jwenn prete. Yo gentan konnen se blan n ye, m p ap jwenn prete. Dèt ane depi 2020 yo te kidnape papa l jiskaprezan nou pako ka fin peye l. Sa vle di nou pa kapab. Nou pa kapab ditou. Pwobableman se moun k ap fè nou mechanste, fè nou rayisab. Nou pa kapab. Ou wè de kidnaping sa yo gen pou wè yo gen koneksyon. Nou pa kapab. Ni kidnaping papa, ni 5 kidnaping. Me se anivèsè pitit mwen. Yo mete zam nan tèt mwen. 3 jou aprè kidnapin mari m, yo pran nou toulède pou y al tire nou dèyè lopital la. Se yon peyi k ap fè nou wi. Aprè 3 jou li libere, nou gen yon kòb n al dèyè pou nou peye dèt, nou pa ko vire. Nan ki zòn yo te kidnape nou? Yo te kidnape l pandan l te mennen pitit la lekòl. Toujou nan menm kesyon afè lekòl la? Wi. Non. Se yon pwòch nou k ap Sa vle di y ap fè nou abi lontan. Se antouraj nou k ap bat pou fini avè l. E nou pa gen kapasite pou n kite peyi a. Si nou te gen kapasite nou t ap fè l deja. Nou pa gen anyen. Tanpri, si yon moun ka ede nou, ede m silvouplè. M pa ta renmen pèdi pitit la. M pa ta renmen pèdi pitit la ditou. Ok. Dakò. Anfen. Dakò. Guerrier, yo siyale nou, di nou. Fè l pou mwen Erika, m pa ka viv san li. Sèl li menm mwen genyen kòm fanmi. M pa gen manman, m pa gen papa, m pa gen frè, m pa gen sè, sèl li menm mwen genyen. Silvouplè moun yo, tanpri, libere Lebran pou mwen silvouplè, m pa ka pote chay sa. Chay sa twòp pou mwen. M pa gen èd. Etranje a pa ka fè plis ke sa pou mwen. Li pa gen kòb sa mezanmi. Li pa gen. Se sèl pitit la mwen gen kòm fanmi. Manman m mouri, papa m mouri, frè m mouri nan pwazon. Mwen sèl o mond. Tanpri, moun radyo yo silvouplè, entènòt yo, ede m, ede m silvouplè, ede m. Ede m pataje. Madam Tege, mèsi, mèsi paske w ban m opòtinite pou m ka la. Mèsi a tout zanmi k ap pataje pou mwen yo. Mezanmi, m pa gen fòs non, mezanmi. Si m pèdi pitit la, se pa sèlman vi sa k ap pèdi non. M ap pèdi tou wi. M ap pèdi tou. Sèl li wi mwen gen, sèl li mwen gen. Nou konprann, nou konprann Sèl li. Depi 8 an, 9 an mwen pèdi ni manman m ni papa m. M pa janm te gen yon vi fasil. Malgre m te avèk etranje a, m te toujou ap vann manje kwit nan chantye. pou m bay pitit mwen manje. Se pa t janm te gon bagay ki te fasil paske m pa t pran avèk anyen. Mezanmi, Nou va lage gen pitye pou mwen. Elèv la. Nou va lage l. Gen pitye pou mwen. Tout manman renmen trete pitit yo byen. Tout manman fè sakrifis. M pa fè demwazèl, m pa jwi demwazèl. A 25 an m fè l. M pran responsablite m. Tanpri, fè m gras, fè m gras. Anfen. M ap mande nou gras a pitit la. Gras.